Se konsa jan n ap gade a, mwen netwaye vyann mwen, mwen lave l, epi mwen chode l. Lè mwen fin chode vyann mwen, epi mwen mete l nan chodyè, mwen mete lwil, ti piman pike, ti piman dous, ti bè. Sa se tout epis mwen itilize. Mwen gen epis ke mwen blende ki se epis kreyòl, epi mwen itilize dòt epis ankò. La jan n ap gade a, se vyann mwen ki fini byen marinen. Epi mwen melanje vyann mwen, mwen fè melanj la byen rapid la. Mwen swe vyann nan nan ti asid avan ke mwen ajoute dlo. Epi mwen ajoute dlo nan vyann mwen. Vyann mwen fin kwit, kounye a mwen pral dore vyann mwen byen awoze. Mwen pa itilize pat tomat, mwen itilize tomat, mwen mete fèy la, mwen toufe fèy la a yon ti dlo. Aprè sa, mwen pran viv mwen yo, mwen ajoute sou fèy mwen an ki te fin toufe a. Mwen byen dore viv mwen an avèk fèy la. Avan la, mwen ajoute yon ti sèl, mwen mete ti bè, epi viv mwen byen bèl, byen dore. Bè lan fin fonn, mwen ajoute ti magi nan viv mwen an. Epi konsa, mwen mete dlo, epi se konsa bouyon m lan pral bouyi. Lè li fin bouyi, mwen pral prepare yon ti bòy. Sa se farin mwen itilize pou mwen fè bòy lan. La mwen mete yon ti bè nan farin nan, mwen vide ti dlo sèl, mwen fè pat la. La mwen pral kòmanse woule bòy mwen, mwen fin woule bòy mwen, epi se konsa mwen mete bòy nan chodyè mwen an, bouyon m nan ap byen konsonmen la, se konsa jan n ap gade ansanm avè m la. Waw, vwala rezilta bouyon m nan, bon bouyon, bon jan ayisyen. Ou menm ki poko abòne silvouplè, pa neglije, mèsi.